pou timoun yo, li pa yon bon imaj tou. Li pa yon bon imaj menm pou timoun yo. Paske demen si Dye ve. Bagay la grav. Ann di konsa ke, ann di rezo sosyo kounya. Demen si Dye ve, menm ke timoun yo ta kòmsi se timoun kòmsi ki ta piti, ki pa konprann sa jodi an, men demen si Dye ve, m panse ke demen si Dye ve sa pral ratrape timoun yo avèk rezo sosyo kounya, ke tout bagay moun se lage l sou rezo sosyo, e ou fè yon videyo nenpòt sa ou ke lage kòmsi moun fè nenpòt kòmantè, nenpòt sa yo vle yo fè l, sa vle di imajine w, Mere, timoun sa demen si Dye ve, bagay sa te gentan gen 2, 3 zan pase, e timoun nan ap grandi, li ka gen plis tan pase menm, kounye a epi timoun nan ap grandi, epi demen si Dye ve, timoun sa ta vin kòmsi yon gwo moun nan sosyete a. Epi, Ou konn sa konn jan deranje nan sa? Se lè w gen yon pitit k ap pran pòz tòg, epi yon lòt ti bagay, yon lòt moun ki gen sekrè.